Nou retounen back pou yon lòt ti videyo ki se ki pou chanèl Ludnie Santé Femme Enceinte et Enfant. Nou pral pale, nou pral ba w yon ti konsèy pou kisa, yon ti konsèy sou kòman lè timoun ap kriye, kisa w ta dwe fè. Gen plizyè rezon pou kisa timoun ap kriye, byen antandi. Mwen menm, m ap bay yon egzanp sou mwen menm. Pa egzanp, lè m te fè premye pitit mwen, m te gen 23 zan. E ke bebe sa a, li te rive nan premye mwa de vi, li pa t janm dòmi. L ap kriye tout tan, tout tan, tout tan. Lè m di li pa t janm dòmi, li pa t janm dòmi lanui. Le jou li dòmi, li dòmi 2 zè, 3 zè. Li konn dòmi menm 4 è tan dafile. Men lanui, y a rien à faire, li pa dòmi. Mwen menm, pwoblèm mwen te genyen, mari m t ap travay lanui, mwen pa t gen sipò. Yon moun ki te kab ede m kòmsi lè l ap kriye pou n fè, pou n pase de men an men, de men an men, m pa t gen, se mwen menm sèl ki te poukont mwen lanui avèk li. Donk m pa kache di w, gen moman done, tèt mwen konn santi pou l pati. Men, erezman pou mwen, m kapab di erezman e gras a Dye, m te gen anpil, anpil bon antouraj ki te konn ede mwen. Antwot, mwen te gen yon sèvis sikososyal ki te konn vin lakay mwen souvan. E li te konn rele m tou lè l pa vini ki pou konn ban m konsèy, konn di m ke lè ke bebe ap kriye konsa ou wè w vle pèdi pye, sa se trè enpòtan pou nou tande, ou wè w vle pèdi pye, kisa pou fè? Ou kite bebe an, ou kite bebe a nan bèso li, ou asire ke bèso a pa gen okenn danje pou li menm, pou li menm e pou l pa an danje, epi ou ale nan sal, ou ale nan sal de ben an, ou kite dlo a koule pandan 15 minit, epi ou fèmen zye w pou konsantre w sou dlo a k ap koule an. Paske, si w pa fè sa, si w pa fè sa, ou riske pèdi pye. E mwen menm, nan sitiyasyon m, mwen di w, pandan 1 mwa, nan sitiyasyon m, a plizyè, plizyè repriz, mwen santi m vle pèdi pye, se sa m fè. Mwen kite, mwen depoze bebe a nan bèso l, mwen ale nan sal de ben, mwen kite dlo a koule. Si w ka kite l koule plis, men minimòm nan se 15 minit pou w kapab chanje, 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 divize sitiyasyon an de. Lè m di divize sitiyasyon, se soti nan moman ke tèt ou santi, ou santi kolè nan tèt ou, ou santi ou vle manje bebe a, ou santi ou vle ba l yon move kou pou w kapab fini avèk li, avèk yon moman ke w di, sa sifi, ou depoze bebe a, ou al nan sal de ben pou al resouse w, pou resouse w, e kwè m si w vle sa mache. Si mache pou mwen, l ap mache pou ou. Poukisa m di w sa? Paske bebe m nan, aujourd'hui, bebe m sa, se yon gwo bebe de 18 an, imajine w, mwen gran. Donk mwen te fè, mwen te swiv konsèy sa yo e sa te ede m. E kisa bebe a te gen? Bebe a te gen kolik, e ke etan done m te yon jèn manman, m pa t gen eksperyans, gen remèd ou te ka fè alepòk, men tout moun ap di, ah, non, ou konnen, e paske m ap viv Kanada, ou konnen, ah, timoun isi, ou pa ba medikaman, ou pa sesi, ou pa sela, fè ke m te pè, m te pè, m te pè, m pa te fè anyen, ki vle di ke m te andire sa pandan 1 mwa de tan. Men gras a Dye, m te pase atravè, paske m te swiv konsèy siko-ediko-sosyal lan, te ban mwen pou l di m, vwala, lè l ap kriye twòp ou vle pèdi pye, pran l, mete l nan bèso l, epi al fè dlo a koule pandan 15 minit, epi chanje la. Chanje, chanje pattern nan. Osi, m konnen ke mentnan, alepòk, 2000, se te an 2002, alepòk, e pa t two, te gen selilè, men pa t two popilè kòmsa, tout nan chak fwaye, menm timoun 8 an gen selilè, pa t two kòmsa. Mentnan, kòm gen selilè, ou gen dwa fè dlo a koule, epi ou ale sou YouTube, ou mete, ou chwazi mizik relaksan. Kote mizik la ap jwe epi dlo ap koule osi, mon Dieu. W ap menm dòmi. W ap menm dòmi. Pa bliye fè sa pou pa pran nan pyèj. Paske ti bebe yo, se lavi. Yo mande viv. Y ap kriye, yo gen yon rezon pou y ap kriye a. Si w pa ka wè, konnen rezon an, olye w aji mal, depoze l nan bèso l epi al chanje, al chanje, al chanje, al chanje sitiyasyon. Menm lè ke ou gen dwa depoze l, ou soti, ou kanpe devan pòt la, men ou pa soti, ou pa ale lwen, paske ou pa ka kite bebe nan kay. Ou soti pou w pa tande bri kri an ditou, pou w ale evakye. Ou rete yon bon 15 minit hors de bebe an, w ap wè. Sa ap fè w du bien e sa pral fè bebe a du bien nan sans l ap fè bebe a du bien e ke ou p ap fè l mal. Paske ke l ap kriye, li gon rezon l ap kriye, ou menm ou pa konn rezon an, fè ke ou menm ou toumante, ou about, ou ta vle fè l mal, men pa panse konsa, fè sa m di w lan, depoze bebe a nan bèso a, epi w ap wè tout bagay ap mache kòmsadwa. Se te zanmi w Ludny Santé Fanm Ansent e Anfan. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Si w poko fè sa, al fè sa kounya. Pataje videyo an, pataje chak ti tèt videyo ke m mete, paske mwen, m ap fè travay sa pou ou, pou ede w. pou kapab genyen anpil bèl bagay avèk fanmi, pase de bon moman avèk fanmi w, hein. Li kontan. Donk, pa bliye, peze ti klòch notifikasyon lè w fin abone pou kapab resevwa tout videyo ke m mete yo, dè ke m mete yo. Tchaw, tchaw, se te zanmi w Ludny Santé Fanm Ansent e Anfan. Bye bye, à la.